Abiye la. M p ap ka rete twòp non, paske konnen. Mwen menm m p ap rete anpil. Avanse m. Te byen. Jan m te la. Te byen pase depi w. Wi, sa te byen. Yon bòn adorasyon, m te santi m rantre nan pwofon adorasyon. Ou konnen lè m te nan mond lan sa m pa t gen, m pa t janm ka konprann lè yon moun ap pale de Jezi ap retounen. Mwen, se yon bagay m pa t janm ka konprann. Men kounye a m gen ti kal lide sou sa. Enben, yon moun pa ka bezwen yon moun di w Jezi ap retounen. Nan moman sa a pou nou wè jan tan an prale la. Fò tout moun ki gen je fò yo ta wè Jezi prèt pou l retounen. Jezi alapòt. Kounye a mwen konprann bagay yo nèt plis kounye a. Imajine w kote yo fè yon peyi anpil moun ap di se gouvènman, anpil moun ap di se pèp, moun pa ka konprann. Tout bagay sa yo se travay. Men Labib pale de sa. Moun ki konnen Bib la vrèman, nou pa dwe enkyete pou sa, paske pwofesi di l. Ou konprann? E lè n ap gade la kounye a la, Labib di l wi. Gon rive yon moman legliz pral fèmen, e sa n ap gade la, bon jan imigrasyon ye nan kò nou la, men yo di yo pral antre legliz. Kounye a w pa panse tout moun pral. M ap fimen, m ap bwè, sa se vi bagay. Wi men, timoun nan bagay, m santi nou mannige ta la men. Woy. Apre fimen bwè kleren, kisa k pi bon sou latè ankò? Kleren an bon men. Oh Senyè. Ouf. Ganozo, kisa sa ye nan men w lan? Gade tèt mesye. A m boulon ki mele m, gade. Ganozo e sa manman nou te montre nou, sa nou yo te aprann nou. Ki pil tenten sa? Gade men. Kòman gade sa m fè sigarèt la Ganozo? Kiyès ou konnen k ap fimen isi a? Antanke mwen menm ki gran sè w konn ap bagay sa yo nan men m. An m bezwen moun ap fimen m ka fimen. Poko, m poko janm santi konsa, ban m pran chèz mwen m chita. An Ganozo e sa, e kounye a e sa w mennen? An yon moman m anndan m ou deyò a la m panse e yon bagay serye w ap regle fimen w ap fimen. Ki pwoblèm ou Ganozo, sa w genyen? An m bezwen yon pwoblèm m ka al yon paf. Kisa w genyen? Se nan mannigita m santi m la a. Sa mannigeta? M santi m nan ay, m santi m ay, m ap fè ay. An kounye a Ganozo poko nan fimen? Avè. Bagay la, oh, granmoun nan vòlè. Ou pa vle pran plezi, bwè ti alkòl, bwè ti. An e fimen konsa, oh mwen m pa gen pwoblèm ou te ka pran ti bwè, tout moun ka rilaks kò yo nan yon ti bwè, men fimen menm? Gade pitit la gate nan men mesye. Se yon sèl bagay, m pa achte sigarèt mwen. M pa achte ankò, lè ou ban m kòb m ap achte afè mwen bwè. Ganozo pa fè bagay konsa ankò tande. Ou tande sa m di w la? Mwen menm antanke gran sè w pa janm wè m afiche konpòteman sa devan w non. Kounye a vye tenten zanmi w ap fè yo k ap gate w. Zanmi w ap fè k ap gate w. Ou pa t konn fè yo lontan. Ki zanmi? Kounye a men ni gade sa w ap mete. Men ni vye bagay chire. E yo w mete kounye a. M poko janm santi konsa non. Imajine w, moun pa ka al lopital, moun pa ka al legliz nan yon peyi. Lontan, lè te konn gen gè, yo te konn di se legliz avèk lopital toujou epanye, men kounye a, ou wè tout bagay chanje. Nou nan fen mond lan, bon, mwen menm, m espere tout moun mwen pale avè yo, m toujou konseye yo sa. Fè tout efò nou pou n tann retou Kris la, paske l pa lwen. Mwen sa m ap fè se jwenn moun nan lari a ba yo levanjil la. Paske Ebyen se sa wi, se sa travay nou. Se travay mwen pou sa. Se sa travay nou. Mwen m konnen m ap touche pou sa. M konnen fò m touche pou sa. Wi. Bay, ou pran sigarèt pou bay, kounye a vin bay mwen. Silans la tande, sa m ap fè anlè te vye ranyon sa w sou. Ah, ou pa renmen la mòd. On pil ranyon sou. Bonjou mesye dam. Bonjou mesye dam, nou anfòm? Nou pa deranje nou? Non, nou pa deranje nou. Nou menm se evanjelis, n ap mache bay levanjil. Eskize nou pa konn si nou pa gen Kris nou la deja. Men menm si nou te gen, li enpòtan pou nou ka. Gade silans pou tande sa moun yo ap di a. Oh oh. Li enpòtan pou nou ka konnen plis. M pa konnen si nou asèpte sa nou di a. Pa gen pwoblèm non. Mwen wè mesye a m wè figi l mare m pa konnen. Men se pawòl Bondye, w ap toujou bezwen pawòl Bondye nan nenpòt sikonstans w ap toujou bezwen pawòl Bondye. Wi, paske se Bondye ki souf de vi a, san Bondye w pa ka viv. Si Bondye te bon konsa se mwen nou ta bay. Silans. Ok. E menm jan li a n ap li vèsè a pou li. Vèsè a se 1 Timote premye vèsè premye. W ap tande non, fò w pran yon ti tan pou nou poko tande vèsè a. Li di, Paul, apôtre de Jésus-Christ, par la volonté de Dieu, pour annoncer la promesse de la vie qui est en Jésus-Christ. E pou m defini vèsè a pou nou, Pòl se te yon apòt, menm jan se sa n ap fè la a. Sa vle di, ou gen dwa pa byen konprann pawòl Bondye a. Nou menm, nou pa tankou Pòl, men nou vini pou nou anonse pawòl Bondye a. Sa vle di, pou jis ka byen konprann. Ke nou vin anonse, nou vin anonse bon nouvèl la pou moun ki kwè. Enben oke, bon m di w, kòm m wè mesye a pa enterese, Si w pale, m santi e dan levid n ap pale. E m pa konnen si sa enterese nou, nou gen kwazad nan legliz nou. M envite nou nan kwazad la, petèt nou ka pase wè nou. Legliz la nan zòn nan. M panse e sèl legliz la k nan zòn nan, m panse si nou enterese, nou ka fè yon pase. Konsa n ap tande plis levanjil, n ap konprann kisa Bondye ye, kisa, ki wòl Bondye jwe nan lavi nou. Ok, nou mèt, mèsi, mèsi. Ou menm, w ap konprann. E lè Bondye mete men sou ou, w ap konprann. Ou sa ou pa vle tande nou jodi a? Ou demen si vle se ou menm kap vin chèche nou atò pou nou ka ba ou. Mwen ta mete tout fanmi yo ladan. Ok nou pa gen pwoblèm Bondye renmen nou. Bondye pa yon pa pou yon. Dakò pa gen pwoblèm non map pase vizite nou. Enben ok. Ok fè efò pou nou al nan kwazad la. Ok map tann mesye. Fè kèw kontan. Ki jan de moun ou ye? Eksplike m ki jan de moun ou ye. On moun menm jan a tout moun ou ye. A vle di pou de moun pase la yap ba w levanjil. Ou menm ou rete la e pale anpil wap pale oh li se kisa se li Pòl la se li ki apòt la bon bon sa w genyen. Ah kounya wap fè moun sa nou fransè? Kòman pou m pa fransè la epa bon pawòl yap pale epa pawòl yap pale. Levanjil ou a. M konnen wi gad figi ti chimè. Ki lòt bagay konsa? Se sa ou nan mache bwè mache fimen. Nan map fè rete vye bagay chire sa gade gade pou ki sa l sanble la mezanmi gade yon frè m genyen mesye gade timoun nan te byen pwòp men li rete gate la. Hey kounya la m ka ba manman m nouvèl sa. E tan mwen gade zone la m tal rele manmanm dil bagay sa manmanm pap tou pap tou fou. Mwen ti dam sa. Ah. Ki jan w pote la? Ki kote w men gade. Gade sa kote w soti. Mwen sa te rete. Di m kote w soti. Depi maten je m pa tonbe sou ou nan kay la. Kote w soti? M pa gen 5 an ankò non. Kòman w pa gen 5 an ankò a? Mwen kòmanse fè bak. Men li fou. Kounye a gade zo, kounye a ou sot fimen, ou sot bwè ankò. Men, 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 gade. De, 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 mwen sou mwen. Kounye a ki etò ye la menm? Avè patnè m yo m te ye lòt ba kounye a m bay mwen. Wi, avèk patnè w yo te ye, nou sot fimen, nou sot bagay. Kounye a tout ma, tout jounen se sòti, mande m kote w ye, m pa konnen. Menm si manman m, manman m sot di m pa la manman m pa ka di kote m te wè w, kote m pa wè w. Kounye a men ou vini sou mwen touswit. Touswit ou vini sou mwen, ou menm m pa ka di manman m bagay sa. Ou pa ka di yo. Gade zo! Gade zo wi! Men ni wi, men ni, men sa m ap pale a. Gade zo! Gade zo! Men ni mwen, fann mwen, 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 men modèl chet bagay sa. Gade zo wi! Gade zo! Gade zo! Jezi, men ni wi, men pwoblèm yo. Men yo wi. Men kòt defann nan li menm pa vle sòti, men ni fout. Wi. Jezi. Kot manman m nan ye? Kot nimewo manman m nan ye la? Gade zo. Gade zo. Alo manman? M anfòm manman e ou menm? Manman men gade zo menm bagay ou konnen k konn abitye konn yo men bagay la pran ankò la m pa konn sa pou m fè non. An rele bò pa kot ou travay pou li a? Anben ok m pral rele l. Non li pa pale non li pa pale men m ap souke l la li pa li annik te nan lari li vini m kòmanse pale avè l ase l ap plede bwè kleren kounya m ap pale avè l li tonbe li rete l tonbe. Ebyen ok m pral rele bòkò a. La kòman? Wi m ap di w sa k genyen. Bay vit non telefòn. Gade zo. Gade zo. Jezi. Alo. Non, m bezwen kounya wi. Fò ta vin lakay la kounya, kounya m bezwen ijan paske ti frè m nan gon bagay ki pran l, bagay ki konn abitye pran l, li pran l, li tonbe la, lè m pale l pa pale, m bezwen pou vini kounya. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Fò w pa mize non. Ok, m ap tann ou, dakò. Demwazèl, bèl sa. Wè, se nan wout m te ye. Epi, bazikali, mi te soti fè, te flannen. Epi m tou pase m jwenn li, epi m vin avè l. Ouf! Bon! Pa mechan. Demwazèl, m wè nwa. M wè nwa. Kòman w wè nwa? M wè nwa pou ou wè jenn gason sa a? M pa ka fè anyen pou li. M pa ka fè anyen pou li ankò, anyen, anyen pou li ankò. Bon, ou menm ki abitye travay tout lè l bay la pran li, ou menm ki toujou vin la ou fè nan ou pa ka fè anyen. Kòman ou pa ka fè anyen an? Jan m di w la demwazèl, lè m di w m wè nwa, sa vle di wè jenn gason sa la, ou wè nanm li pa sou li ankò. Ou wè nanm li pa sou li. Nan moman sa la, M te ka di w m pa ka fè anyen pou li. Si tank ou kapab fè demach, m te ka di w mèt pare pou li. Konn paske pa gen vi pou li ankò. M pa konnen. M pa konprann sa w ap esplike m. M poko janm konprann kisa w ap esplike m. Kòman pa gen vi pou li ankò a? An bon kreyòl la l ap mouri. Kòman l ap mouri a? Nan bon kreyòl l ap mouri. Ou pa menm fè anyen pou annik vini w pa pou pa pou pa pou pa fè anyen pou annik konnen l ap mouri konsa. Gade, ou wè mwen la? Lakay m pa bezwen chante, m pa bezwen okenn anyen. Wè ti mouchwa sa menm m gen konsa. Mwen menm pa bezwen anyen depi m di w dja li pa gen vi pou li, pa gen vi pou li ankò. Ebyen kot sa w te abitye fè pou bagay la kanpe sou li a? Te kote abitye travay pou li? Kote sa w te Men li rasin nan li a, e bagay la pran rasin li nèt. Konn tankou son pye bwa, mal te jwenn rasin li tankou yon pye bwa, y ap pran bal, pran bal epi dja. Li pa gen rasin ankò, li vin tòti, li tonbe. Kon m te ka di w la, pa gen lavi pou li, m pa ka fè anyen pou li, ou konprann sa m di w, m pa ka fè anyen, anyen, anyen. Pa gen okenn bòkò k ap ka fè anyen pou li. M pa ka fè anyen. Sa m te ka di demwazèl la, antouka se pa won, a di m pa konn sa w ka fè, mwen m pa ka fè anyen, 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 anyen. Antouka m pa ka fè anyen ankò, ou konprann? M pa ka fè anyen de sa. Antouka demwazèl la, m ale, sa m ka di w la. Men nou ale, nou ale, non mèsi. Ou mèt al prepare pou antèman. Men sa w ta renmen, ou vin la ou menm k abitye travay, ou vire bouda w ale ou pa fè anyen pou w mèt al prepare bagay. Gade w. Nou mèt rantre wi. Ouf, sa yo gen la? Oh, bagay, ki nan sa matant m ap pale avè l kounya la menm, yon bagay annik pran l. Bagay sa te abitye pran l, kounya nou te gen yon moun ki konn fè remèd pou nou, kounya la menm nan, m rele moun nan, moun nan vini. Moun nan, se bòkò? Wi, m rele moun nan, moun nan vini, l di l pa ka fè anyen pou li, li gentan mouri deja. Kounye a, kòm nou t ap ban m levanjil la, m ta renmen l wi. Ebyen, fè Bondye konfyans. Ou wè se li menm nou t ap pale ansanm avè l ki t ap wè, ki t ap fè pakèt bagay, lè m t ap di, lè m t ap pale avè l, li t ap pase nan. Wi, m sonje, wi, m sonje. Enben, pa gen anyen Bondye pa ka fè, depi n fè Bondye konfyans. Èske w si ke pa gen anyen la bòkò a kite ki pou bagay bòkò ki la? Non, li pa kite anyen la non, li pa kite anyen non. Enben ok, n ap priye, n ap priye pou li, ke volonte Bondye fèt. Si se volonte Bondye pou l reviv ankò, l ap viv. Priye pou li. Avanse, nou avanse. N ap fèmen je nou pou nou ka priye pou maladi a. Paske se travay nou. Gran Dye wa Mèt, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nan moman sa nou vin kote w maten an ankò pou sa w fè pou nou e pou sa w kontinye fè pou nou toujou, Senyè. Papa, men maladi sa ankò nou leve ba ou, kote ke Senyè se yon jèn gason ki panse ke pa gen Bondye. Kote se yon jèn gason li menm ki panse se lari a sèlman ki ka ede l, se dyab ki ka ede l e se bwè kleren ki ka ede l. Ebyen nan minit sa men l tonbe, chè Senyè Dye, n ap mande si se volonte w pou fè l reviv ankò, Papa souple. Paske nou menm nou pa la pou nou ka ede, nou pa la pou nou ka fè, nou pa la pou nou ka geri moun, men moun ki geri moun nan li rele ou menm chè Senyè. Ebyen nan minit sa m ap mande w tounen nan li menm ankò Senyè. M ap mande w soufle souf de vi nan li menm ankò chè Senyè de fwa sen. Epi papa pou l ka tounen reviv, pou l ka fè volonte w tout kote ou pase. Papa ekri non l nan minit sa la menm chè Senyè Dye nan kaye beni w lan papa souple. Nou pa priye anpil nan non w chè Senyè Dye, men nou di de mo sa ke non pitit ou Jezi. Ki se. Ke w leve w kanpe w mache o non de Jezi. Ke w leve w kanpe w mache o non de Jezi. Ok, si se volonte Bondye. Freo, gade zo. Kite l kouche, non, kite l kouche, kite l kouche. Gade zo. Kite l kouche, kite l kouche. Gade zo. Kite l kouche, sè, kite l kouche, kite l kouche, kite l kouche. Gade zo, kòman w santi w kounye a? Ah, sa se levanjil. Leve chita. Non, m pa santi m. Sa w santi? Kite l kouche, sè, kite l kouche. Kòmsi m t ap mache anpil, m santi m bouke. Kite l kouche, kite l kouche, pa fè pale, pa fè pale. Ou wè kisa? Kite l kouche, sè, kite l kouche, kite l kouche. E moun sa, sa ap fè la? Sa ap fè la? Kite l kouche, sè. Ou wè sa tray Bondye ka fè pou li a? Mezanmi, m chè de poul leve sou mwen wi. Bondye gen pouvwa. E sa m ap di nou an. Tout pouvwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. Bondye gen pouvwa. Ou pa konn sa moun sa yo fè la? E moun sa yo t ap imilye lè yo t ap fawouche lè yo te vin ban nou levanjil la wi. Non, m pa konprann sa. Depi moun nan pa konnen Bondye, li ka di sa l vle. Men fò m tou di sa. Depi dyab la nan tèt moun nan, fè dyab la pouse l fè tout bagay. Dyab la ka fè l fè tout vye tenten. Ke l ka fè. Tout vye pawòl ki egziste li ka toujou di l. Paske tout lè sa m panse lè m t ap pale avè l la, li pa t gen bon sans li sou li. Se sa k fè l t ap pale konsa. Men kounye a m kwè ou wè ki mirak Bondye ka fè, m kwè kounye a la ou gen rezon pou sèvi Bondye, pou temwanye grandè Bondye nan lavi w. Wi, on fwa ankò m vle pou nou priye pou m asepte Jezi. Se m pa p rete deyò non. M ap tou konvèti. Ou mèt konvèti vre. Ou pa tande moun, w ap mache fimen bwè kleren, ou mèt konvèti vre. Pou lavi w chanje. W ap ka chita osinon w ap ka kanpe? Non, m mèt priye pou mwen jan m ye a. W ap repete sa nou pral di an. Fèmen zye w. Bondye Papa. Bondye Papa. Mwen konnen se ou menm ki mèt la. Mwen konnen se ou menm ki mèt la. Daprè sa ki sot pase m la. Daprè sa ki sot pase m la. Mwen rekonèt koulye a se ou ki Bondye. Mwen rekonèt kounye a se ou ki Bondye. Ekri non m tanpri nan kaye syèl la. Ekri non m tanpri nan kaye syèl la. Resevwa m lakay ou tanpri. Resevwa m lakay ou tanpri. Pou m pa janm tounen deyò ankò. Pou m pa janm tounen deyò ankò. O non de Jezi. O non de Jezi. Qui vit au siècle. Qui vit au siècle. Et des siècles. Et des siècles. Amen. Amen. Mwen kwè Bondye ap resevwa w lakay li. Mèsi. Ke Bondye beni w. Ba l manje, fè ji ba li pou l reprann fòs li. Wi, mwen fè sa wi. Ok. Mèsi anpil wi. Ok, nou pa gen pwoblèm sè, nou pa di nou mèsi, nou di Bondye mèsi. Men kanmenm, wi fò m di Bondye mèsi, men èske m t ap gen lafwa pou m te priye pou li sèlman pou l te revini? Ebyen lafwa se nan Bondye soti, se ou menm ki chèche lafwa. Ou menm chèche Bondye kòm sovè e mèt ou. Paske deyò a li menm pa gen. Pou sa k ap pase nan mond lan koulye a, pou koulye a ou rekonèt deyò a pa gen anyen ladan l. Enben pa gen pwoblèm, kòm nou konnen m te ban nou adrès legliz la deja, m espere nou toujou vini legliz, rete nan lapriyè, paske ou konnen sa pa chè la ou wè menm bagay la reprann ankò si w pa kenbe pye Bondye. Sa se lafwa ou k ap sove w. Paske nou menm nou priye pou ou, men se nou de lafwa w. E grann Anzo rete a Bondye. Mèsi anpil. Fè ti so, fè ti soup pou li, pou l bwè. Mwen fè sa wi. Ok, nou pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Nou pa gen pwoblèm. M pa mete nou deyò non. Non, nou pa gen pwoblèm. Rete avè m. Dakò, mèsi. Kounye a ou wè grann Anzo. E mouri ou fin mouri wi. Bòkò k konn fè remèd pou nou an, li di li pa ka fè anyen pou ou deja mouri. Kounye a se lide m ki frape sou moun sa yo m al rele yo la wi. M al rele yo, wè lè w t ap imilye moun sa yo m te di w, m te di w pa fè sa ou wè. Ou wè m te gen rezon. L ap vin ak pa gen ni yonn, pa gen de twa, se yon sèl Bondye ki. M ap pran leson. Se sèl Bondye te ka di kote m ye. M sezi wi, mwen yon mirak li ye, m sezi men m panse m fin mouri, m panse m fin pèdi frè m nan wi. Mwen menm manman m pral gentan rele la pou m di l tout bagay wi. M pral fè menm jan kon moun sa yo. Tounen m pral mache nan lari a pou m al levanjil. A m grangou, fè ti manje. Wi, ban m al, ban m al gade sa. Pa gou pitit. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Senyè m pral mache pa gou. Mèsi. Alelouya.